Alelouya. Konbyen moun ki ta renmen Bondye pale ansanm avèk li? Konbyen moun ki ta renmen Bondye pale pou li? Jodi a m vle fè w konprann yon bagay. Gen de rad yo taye met sou do w, li sanble avè w tèt koupe. Ou pa bezwen kraze kò w, ou pa bezwen eseye defann tèt ou. Paske lè w eseye defann tèt ou, pa gen anyen k ap regle. Ban m di w sa k rive Jozèf. Jozèf, yo te taye yon rad met sou do Jozèf, li te sanble a Jozèf, tèt koupe. Pa gen yon moun ki t ap gen madanm ni nan kay pou ta di ke Jozèf fè kadejak sou madanm ou, ou konprann sa m di w la, pou w pa ta kwè l. Sa yo te fè Jozèf, yo te oblije mete Jozèf nan prizon. M pa konn si w konprann sa ke m di w la. E de prizon, Jozèf arive prens. Sa ke m vle fè pase, gen de rad yo taye mete sou do w, gen de akizasyon ki fèt sou do w, li sanble avè w tèt koupe. M konn tande yo di konsa ke, yon pwovèb payen konn di konsa ke, konplo pi rèd pase wonga. M pa konn si w konprann sa m di w la. Men kèlkeswa konplo ki fèt sou do w, kèlkeswa wonga ki fèt sou do w, avèk la pwisans de Jezikri, ou ranpòte laviktwa. Men yon sèl bagay, ou sipoze fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans epi w ap wè sa Bondye pral fè. Nan prizon an, w ap arive prens. Ou gen dwa pa rive prens menm jan a Jozèf, men nan pwoblèm ke w ye a, Bondye pral fè wè glwa l. M pa konn si w konprann sa m di w la. Si w kwè sa, mwen ta renmen w pataje videyo sa avèk yon moun ki dekouraje nan lavi a, yon moun yo fè akizasyon sou do l. M pa konn si w konprann. Labib di, gade le silence, Letènèl konbatra pou vou. Zipe l. Yo pale w mal, yo di w fè bagay ke w pa t fè, zipe l. Yo di w ou vòlè, zipe l. Yo di w ou fè kadejak sou yon moun, zipe l. Yo di w ou manyen yon bagay nan travay la ou pa t fè l, zipe l. Kèlkeswa sa yo di sou do w, zipe l e kite Bondye konbat pou w. E lè Bondye konbat, l ap batay byen. E m ta swete ke ou pataje videyo sa avèk yon moun. M ap ekri anba. Ale nan Facebook, renmen paj sa nan Facebook, Actarus. Let's be honest. Ke Bondye beni w. Amèn. Alelouya. L ap pale pou ou.